fè m pa konn travay? Si m pa t konn travay, nan kisa m ta prale? Nan vòlè m ta prale. A kilè w konn leve lè w Pòtoprens? Oh, gen bagay ou pa di m, m pa vin lekòl la, ou pa ka poze m kesyon, monchè. Non, monchè, gen de kesyon fò m poze w, monchè. Kisa? A 8 è travay Pòtoprens, wi. A 8 è? Selon travay li ye a. Epi lè m te di w vin nan travay la, a 9 è w te vini? Monchè, m pa t wè baz, m pa t panse konsa w te ye non menn. Patnè w la pi bon nèg ke ou wi menn. E vre? Misye konprann mwen wi baz. M bon nèg tou wi. Non, ou pa bon nèg monchè. M bon nèg tou wi kolòn. Ou pa bon nèg menn. Si m pa t bon nèg, èske m t ap di w vin vann mwen jounen san m pa t rekonèt ou? Yow, e sanblan w t ap fè wi menn. Oh Lydia, kòman w ye la? Anfòm? M anfòm, m konnen w sou moun ou ye tou chita non. Ah, mwen m twò frekan. Oh, poukisa w di sa? Ah? Mwen non kanmenm. Oh, apa w ap li? Ou lekòl? Wi, m ap fè ti lekti m la, ou konnen. Oh oh, jan w bèl la, ou genlè pral chwazi. Non, ou konnen, e konsa m toujou ye, m pa renmen ret nenpòt kòman. Ey, m pa renmen t ap mande w prete la wi. Sa l ye la? Yon ti kreyon, ou konnen m pral santi, ou konnen m pa ka santi lèt. Oh, ou menm menm ou pa janm p ap mande moun bagay prete? Pitit, al prete m bagay la non. Eh eh, m p ap kapab. Oh, kòman sa? M pa genyen l fini. Kòman sa? Bon, men bouch ou bagay epi ou pa ka. Fò m achte pa w tou wi. Sa vle di nan men moun sèlman pou prete? Non, m pa konn mande moun bagay prete, m pa fè sa pou moun. Non, m pa dakò. Al prete m bagay la madanm, lè m tounen m ap ba ou l wi. E vre? Wi, ale non. Ebyen ok. Wè ou pa vin ale wi menn. Monchè ou pale m twòp nan tèt mwen la. Si w te bezwen pou m te travay ou t ap di ok patnè, m pa vin alè sa non men m ap ba ou l kanmenm. Ou pa ban mwen l menm non menn. Non monchè ou pa t vin alè menn. Si w te vin alè m t ap jere w monchè, ou pa t vin alè kolòn. Yow, wè, lè w jwenn mwen sou wout mwen ankò baz, pa kanpe m non frè. Ah, nou pa zanmi? Zanmi, m te janm zanmi menn. Men non sè m. Apre sa pa mande m bagay prete ankò non. Pitit, ou konnen. Bon kote w pral la menm? Ou pa ka fè l mwen? Non m pa konn fè. Ah, m pa konn fè tou non. Ou pa ka fè l mwen? Ou fè m lèd wi. M konn te dou fè l mwen. Non, non, m te dou fè l mwen, m pa vle. Ou wè kounya w fè bagay la mal trase. De menm kreyon ou pa konn kenbe. Ebyen, m tou fè bagay la men w pa vle. Mwen fè bagay la mal trase wi. Ah, m fini. Li bon konsa. Ebyen ok sè. Men anfòm, men. Mèsi. M ale wi. Ebyen ok. Lè m tounen cheri. Dakò. E salitasyon n te gen, nou pa t janm zanmi non bro. Ah, mwen te ka touye m monchè. Touye w poukisa? Si n te zanmi menn, lè m te vin nan travay ou a la, ou t ap di ok, e patnè m ou ye, ok, w ap reziye w fè yon jan pou mwen. Ou pa fè anyen pou mwen non menn. Ah, m t ap fè yon jan pou ou vre, men patnè ou pa t vin alè kolonn, ou pa t vin alè menn. Chè m ale tande frè m. Yo, la pwochèn fwa pa kanpe m sou wout mwen tande frè m. Ah, anben ok, mwen menm tou frè m. Mesye, tifi sa pa janm pap mande moun bagay prete non depi m konnen l. M ap pare pou li ankò lè l vin la. L wè m pa fè, m pa di l anyen. Lè l tounen la m ap di l on bagay kanmenm. Bonswa. Oh, peti, sa k gen la? Bozil la. A tout lekòl la, wi menn? Wi menn. Sa k gen menn? Bozil menn. Mwen vin kote m menm, sa k pase menm? On ti bagay m t ap mande w wi menn. E vo de paran w? Di? E vo de paran w oubyen? Non menn, on ti dlo m t ap mande w si w genyen. Dlo? Wi. Ah, monchè, m pa gen dlo sou mwen la menm, m pa mache ak dlo non menm. Sa vle di dlo sòf la menm? Wi menn. Kyèt! Yo, bagay yo tèlman fòkè pou ti jèn la bro. Imajine w menm, m pa gen kòb menm, m pa gen bras nan menm la menm. M te ka ba w kòb menm pou w al achte dlo a menm kanmenm. Ou konnen menm, m pa gen bras bro, m pa fonksyone menm. Antanke ti jèn menm, m te ka ba w kòb menm pou w al achte dlo pou bwè menm. Men domaj m pa gen kòb menm. Kyèt! Sa vle di lekòl w ap sòti la ou swaf dlo menm? Wi menn, on ti grenn diri yo ban mwen la, m manje menn. Yo ba w grenn diri ou manje? Wi menn, on ti dlo m bwè dèyè l pa fè anyen. Ay dlo a pa fè anyen pou ou? Chèt menn, bagay sa m ta fè pou ou la non menn. E jenn ap tèlman pale. Pa gen prese non. Kòman sa m prese a men mwen wi. Enfòmasyon m t ap mande w silvouplè. M ap tande w. Oh, kòman w ap pale avè m la? Oh, m di w m ap tande w epi w di kijan pou m pale ansanm avè w. Non, fò te desann emosyon pou m ka pale avè w. Oh. Si w ap pale, pale non demwazèl. Ou di yon enfòmasyon m ap mande w. Ki enfòmasyon li ye? Oh, ou genlè pa galan menm non. Sa k galan an? Non, esplike m sa k, mwen m pa konn sa k galan an. Ou wè m sou wout mwen ou di yon enfòmasyon, ok, enfòmasyon di m kisa l ye. M ap ka ede w. Yon moun mwen t ap mande w. Ki moun li ye la? Ou pa rekonèt ou ti patnè? M pa rekonèt okenn moun bò isi a, dayè m pa moun bò isi a, pa pale m de moun bò isi a, m nèg bò isi yo, m pa konn okenn moun. Si w gon lòt bagay w ap di, di lòt bagay w ap di a, tande. Woy, kouman w ap pale la? Oh, m rekonèt ou, demwazèl, kite m al fè wout mwen tande demwazèl. W ap di m konsa, oh, si m pa rekonèt jenòm. M pa konn bagay sa w ap di m nan tande. Chet, misye pa galan menm non. Kèt. Yo, bro, pa eseye kòmsi men. Eseye moute pi devan pou wè men, petèt Bondye ap voye yon moun sou ou. M pa gen kòb sou mwen la, bro. Wè si m te gen, m t ap jere w. Antanke w piti men, ou chwazi adrese m, bro. Si m te gen, m t ap ba ou. Men domaj, m pa gen, bro. Ba yo fòkè mwen kolòn. Yo, kouraj men. Ou mèt ale men, si toutfwa ou jwenn yon moun men, eseye adrese l pou mwen, tande, bro. Pa gen pwoblèm, m ale tande baz. Pa gen pwoblèm non, piti. Kèt, mesye, wè. Bò isi a men, bò isi a pa bon tout jan. Imajine w, gade yon piti konsa ap sot lekòl men. Li ta swaf yon ti dlo. Li eseye adrese m, m pa jwenn yon goud pou m ba li. E si m t ap travay, m te gen kòb, tou nòmal fò m ta jere piti a. Wè men, tout sa e chofè a k fè sa, e ba l. Chofè a mete m an reta men. M gen randevou a nèg la pou m ale, pa dat non. Ti kè m gentan fè ti kè m men. Se pa janm ret tann mwen epitou men. Men kounya men, piti a pase m pa gen yon goud pou m ba li. M pa konn bò isi a non, bro. Oh, oh, chè, non, pa fè sa, pa fè sa, bò isi a menm, isi a menm. Se vre nèg bò isi yo pa bon moun, yo pa bon moun non. Pòtoprens non, papa, non, papa. Pòtoprens pa bon non, baz. Bon non, baz. Pa tande valè moun k ap mouri menm, mouri menm. Ah, menm se sa, se sa, bro, se sa, m ap fè pridan. Ah, monchè, yo, bò isi a. Oh, Jeffrey. Oh, sa k gen? Boze. Oh, m pa wè w menm non. Ay mwen k pa wè w menm. Sa, apa mwen w ap brete, sa w gen la? Lydia, m ka poze w yon ti kesyon, wi? Wi, ou ka poze m kesyon ou vle. M ta poze w kesyon men m pa vle w fache. Non, m pap fache. Sa pral depann de kesyon an tou. Ah, m wè chak jou ou leve, ou chita, w abiye byen bèl kòmsi yon moun ki pral sòti, epi ou chita la, epi w ap fè ti granmoun. Ou pa ka fè menm jan ansanm avè m? Sa w te vle m fè la? Ou chita la chak jou abiye, pwomennen nan lari a kou yon vye enpav. Sa vle di ou te vle m fè menm jan ansanm avè w? Ebyen kòman? Ebyen ou chita nan kay la fè ti granmoun, fè ti granmoun. Non, m pa mennen jan de vi sa yo. M sòti lè m gen bezwen, m pa sòti pou granmesi. Lè fini, avan yè ou vin la, ou vin mande m prete kreyon. M pa di w anyen. Kounye a ou tounen la, ou vin envite m sòti. Ki kote m prale? Oh, m blese, m blese nan bekàn wi, papa. Ble, ki kote w blese a menn? On bekàn wi menn. Ah manti monchè nan bekàn. M pa kwè monchè. Kòman nan bekàn nan menn? Timoun piti w ye? Blese m blese wi, papa. E pa timoun piti, m lakay wi, m ap kondi bekàn menn. Kijan w fè blese, kijan w fè blese nan bekàn nan? Bekàn nan vire avè m, on fè chire, chire vyann. Manti monchè, alò e nan bagay moun ou. Manti se pa nan bagay moun papa. Yo, ou tèlman bat bouda w menn, ou se yon piti m pa konprann ou menm non. M pa nan bagay moun non menn. Men ou wè w pa wè m, ou ta vin wè m monchè. Yo, sa w konnen k pase la menn? E pa wè m pa t ap vin wè w non menn. M panse avè w baz, men, yo, m panse w ap brase m, e poutèt sa m pa vini. Nou pa gen okenn koze men n ap mache. Petèt kèk ti diri 100 pay. Eh eh, m pa fè de jan de pati de vi sa yo, ok? Oh, kòman sa? Non yo k moun lage nan lari a, ou ka fè sa w vle, men mwen menm m pa fè pati de vi sa yo. Enben chita fè ti granmoun. Rete fè figi w di. Rete tankou gwo vye granmoun ap kalkile. Rete non. Sa vle di, jan m wè e la on vi w ap mennen la? Enben kòman? Enben m pa ou menm, m pa chita lakay mwen chak jou, m sipoze ap pwomennen pou wè. Pou figi m parèt blanch tankou ou menm, m wè figi w kòmanse fennen paske w chita nan kay chak jou. Men m santi m alèz. E tou nòmal pou ta santi w alèz wi, paske e moun bòy, paske w pa konn soti. Sa sèlman w t ap di? Enben kòman? Enben oke. M ale. Ah si w te vle ale, e pale w te vin fè m pale pou granmesi la. Monchè o, depi maten la mesye m ap fè taksi la menn, moto ap plede ba m bouda mesye, m fin met on bi avan yè la, depi maten bagay la ap ba m pwoblèm mesye, moto ap kouri mwen m pa renmen lè moto m ap kouri li pa mache swa a non men, moto a fò l mache dous. E nèg yo konnen yon nèg vin sot pran nan mezon sèlman, nèg pati avè yo konsa. Ba yo e pa konsa yo ye non mesye. Ba yo pa konsa. Fò w travay, ou bezwen sèvis moto a, fò w ranje l men. E ou panse bagay la e konsa l ye papa. Bagay la pa konsa non men. M pa ka konprann kòman nèg sa yo fonksyone bò isi. Y ap woule moto yo. Yo bezwen annik moute moto pati sèlman. Pase chak lè ou kote m nan, w ap mande m kòb men. M tankou papa w. Sa vle di l pa bon. Pa mwen. Menm si m ap brase w se vre, men ou te ka vin wè m. Men pandan m ap pase la, on bagay, m resi pran lari frè. On bagay m sot dèyè la frè. M sot bay kabrit yo manje. M ap pase m al lakay mwen. Kounye a jan pye w ye la w ap pran lari menm. Oh! Ou ta poze w menm. Pa gen lòt moun frè. Aprè w fin pran bagay sa w pa poze w. Oh! Yo, sa w konnen m genyen menm. A tout sa frè, fò m pran yon baton kanmenm frè. Ah, monchè, m ap pale w bagay serye w ap pale m depi. M pa menm konn kijan w fè pran bagay ou a la. Ban m pale w bagay serye. Bagay la ap ban m pwoblèm wi mesye. Sa ap ban m pwoblèm menn. Oh! Rido, ak gen la Didio. Sa k ap fèt koulò? Ah, men an sal wi menn. Ah, nou pa gen pwoblèm non menn. Kote m vin la wi menn. E vre sa k pase ou bezwen m menn? Ah, monchè, on kote m t ap di w pou w al avè m la wi patnè. Ah, moto m an pann la papa menn. L ap plede ban m bouda la menn. Avan m met on bi ladann la papa, l ap ban m bouda wi menn. Ah, men sa k pase ou kouri nan twòp chòk menn. E pa twòp chòk papa menn. Nèg yo gentan, on patnè menn avan yè menn m ap ranje moto a menn. Misye di m konsa l ka ede m ranje l menn, li vin pran moto a. Li gate bagay yo menn. Li kraze bi a depi nan mete avèk kout mato papa. Oh, anben, ah monchè, bon ou konnen nèg la pa t ka fè l menn. Depi ou te fè l monchè, bon e bòs ou ye menn. Tityo menn, ou konnen menn. Depi ou pa kapab frè m. Te avè menn, te arive gon ti pwoblèm menn. Te a yon lafyèv menn. M pa t ka travay menn, wi. E sa k fè m pa janm wè w la menn. Monchè menn, pandan w vin la m ap fè w travay papa. Oh, nou pa gen pwoblèm monchè. Oh, ede m ranje bagay. Fò nou travay monchè. Ou konnen kwa se yon patnè m genyen menn. Men nou zanmi lontan. Depi Pòtoprens menn. Yo misye di m konsa. Men misye nèg bò isi a tankou li te vini bagay pou l fè de twa jou. Bagay sa yo men. Jan mis bagay yo vin ye a misye di m li p ap ka rete bò isi a. Yo, aprè lè misye fin di m sa, m ap domine pou m wè e sèl misye k zanmi m bò isi a la menn, epi pou misye leve pou l di l prale konsa. Yo, m pa santi m alèz menn. Menm si sa. Menm si sa, fò yo ta panse a sa. Oh! Bon m la. Ah! Se yon gwo, misye pa menm jan avè w k ap mande moun nan non. Monchè menn, ann ale non menn. Ou pa ba m bri menn. Ah, monchè, ba yo bay pwoblèm ditou. Kòmsi m pa kolòn ankò menn. Ah, e pa kolòn, nou pa kolòn non baz. Bon, gen nimewo telefòn mwen menn. Ou te sipoze rele m baz. Ah, monchè menn, ou konnen ba yo bay pwoblèm menn. Te sipoze rele m menn, m pa tande w menn. Ou konnen plan Digicel yo vin ap bay pwoblèm papa. Ah, plan ap bay pwoblèm vre menn. Ah, monchè. Men ou te sipoze ba m yon bri mwen. Ah. Menm si yon bip menn. Ah, ou konnen, nèg pa gen tan menn, nèg pa chita. Monchè menn. E moman bagay sa menn, net li mwen non baz. M pa konn si w chofè. Ah oh, bon m chofè monchè. Ah bon. Chofè wi menn. Yo di m ou konn degaje w kanmenm. Degaje m wi menn. Monchè oh. Wi. Ah, yo bay pwoblèm menn. Enben sa w pral fè apre sa la menm? Ah bon, m t anvi pati avè w wi men ou konnen. M pa konnen moto m pa gen gaz non papa. Kisa patnè? Gaz la chè la menn. M pa konnen si w pati a mwayen nan men w la pou ta jere m menn. Non m pa pati a anyen non baz. Oh baz, oh men bon bon ou vin kote m pou m sòti avè w Tityo. Non a vle di kote m ta prale a chèche m ta pral chèche mwen. On bagay ou pral dèyè ansanm avè m? Wi on bagay m ta pral chèche. Enben sa n ap fè, n ap pase fè gaz la kredi. Enben sa pou n ta fè menn. Ah e ou k ap mande l papa, m pa mande bagay moun kredi. Non nou pa gen pwoblèm non men nou p ap tounen jodi an non men. E vre? Enben a kilè n ap tounen la menm? N ap dòmi menn, nou ka fè on semèn deyò wi. Oh! Bon e konsa w vin kote m brèf konsa Tityo? Oh ah monchè fè malèt ou n ap sòti monchè. Oh oh ki bagay misye ap di m la menn? Ou kwè se bagay serye w ap pale la Tityo? Ou pa timoun monchè, bon e granmoun ou pa ret avèk moun monchè. Ah men kote n ou ka pati lè w vle, ou rantre lè w vle monchè. Kote n prale la Tityo? Ah n kòt de fè n ap rive. E vre ou pral fè kòt de fè la? Ah m pral kot on moun la menn, m pral wè on moun menn. Bon ou pral wè on moun ou di m pran malèt mwen papa. Wi nou prale monchè oh. Ah e pa konsa N ap pase lakay la epi n ap tou ale monchè. E pa konsa bagay yo ye monchè. Non fò n ale monchè. Ah yo pa fèt konsa. E pa patnè m ou ye menn. Men Tityo, bon, men pa gen pwoblèm, al prepare w menn. Ebyen pa gen pwoblèm. Nenpòt lè nou vini, nou vini. Wi nenpòt lè, oh, bon m konn pati avè w, ou konn fè m pati avè w. Nou fè konbyen jou deyò menn. Anben baz, anben pa gen pwoblèm, al prepare w m ap tann ou menn. Enben ok. Dakò kolòn. Pa gen cho non. Ok baz mwen. Oh menm si sa. Ou ap vin brase, fò m brase, a pa kote brase mete w. Ah monchè. Kounya w ap di fò m brase, kounya kote w pral la? Lakay mwen m prale, m sot met kabrit yo nan manje menn. Lakay mwen m prale frè, ou pa ka pa jere m non. Yo, m pa gon goud la non bro. Pa gon goud. Ah, non, m di m pa gen kòb. Nan sa w ap di m la la frè m. Lakay mwen m prale jere m. Ok, m ap pot bagay la pou ou. Yo, nan moman m ye la menn, e pa nan moman pou brase m non menn. Ban mwen nan atan, w ap pot sa w ap ban mwen lakay. Frè m di w m pa gon goud menn. E bagay sa m pa renmen avè w la, m di w m pa gon goud, m ap pote pou ou menn. Ban m fouye, ban m fouye w. Oh, pa fè m sa monchè. Kounya la a bout pye w la lè w soti pou ou soti pou w fouye m menn. Jwe pye w. Jwe pye w. Kiyès ki ba w ide sa pou di jwe pye m menm? Kounye a la, si m pran ti pyès sa la, m bay li la, ou tande, e M ba w vag tande papa. M ba w vag. Wè men, m ba w vag frè m. M toujou jwe pye w pa jwe pye w. Gad pwoblèm mesye, wè. Ba fin vin sere yon moto la papa epi apre sa men. M pral sere moto a fò m wè si m bòs. Ye! Nan aksyon mesye. Kote m manke mouri la mesye. E m fin ranje bagay la mesye kounya la bagay la vle touye m ankò mesye. Alon pwoblèm mesye. Bagay la banm pwoblèm wi. E m pap ka pati a Didjo ankò non. Bandi Didjo m pran 2 so la m pap pati avèl ankò non. M pap pati a Didjo ankò. Bye bye.